99 moun ki rete nan prizon an. 99 moun ki rete nan prizon an, nan tout moun ki te la deja, pifò ale deja. Ban m yon ide, vè kilè sa te kòmanse? 8 è. Nan ki selil ou te ye ou menm? 22. Tani 22. Depi kilè w anndan prizon an? Depi 2017. Poukisa yo deja? Men kisa otorite yo anndan prizon an, yo pa jwenn doktè, pa gen premye swen ke w jwenn? Lajan pa. Depi a 9 è m pran bal la. Depi a 9 è w pran bal la? M ap soufri. Depi 9 è di swa? M ap soufri. Se soufri m prèske rete. Mesye ki bò kote w yo tou yo pran bal tou oubyen ou menm sèlman ki viktim nan? M pa konnen pou lòt yo. Atak la, m pa t konnen paske m pa ka ba w anyen de atak la. Men sa m konnen, 99 moun ki rete. Nan konbyen? Konbyen nou te gen? Konbyen te gen? Te gen anviwon prèske 4000 moun. Prèske. An tou. Donk yo gaye nan lanati la? Wi, yo gaye. Èske gen komisè gouvènman, otorite ki deja sou plas? Non, yo poko vini. Yo poko rive la. Men nan moun ki rete yo pa gen viktim? Gen moun ki pran bal, gen moun ki pran bal, sa nou wè la. E se pa bal. Men nan nou wè gen ki mouri, èske sa nou wè devan yo se sèlman kantite sa oubyen? Non, gen plizyè ki mouri nan dèyè do bèd la, nan lòt ri yo. Gen plizyè moun ki mouri. Men nou pa ka bay efektif la. Prizonye, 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 sivil, melanje paske te gen plizyè moun k ap kouri. Men qu'en est-il de lòt gwo otorite ke konnen te fèmen nan prizon an, di Joseph? Yo la, yo la, nou pran non yo, mete nan lis lan, komisè ap fè swivi. Men yo kontwole nan 99? Wi, yo kontwole nan 99 moun nan. Ki rete. Donk, Brett pa la. Yo te retire l nan prizon, mete l lòt kote. Li disparèt. Gen nouvèl k ap sikile sou Arab la. Li la oubyen? Non. Pou le moman, li yon kote sekiritè. Nou poko ka di kote li ye pou le moman. Sa rete a lapolis. Jiska prezan, se sou rezèv, m pa ka di kote li ye, men se komisè gouvènman k ap fè swivi sa. Men li pa evade? Non. Raple nou non w, tanpri. Mwen se yon enjenyè m ye. Ou se yon responsab? Non, m pa responsab. M ap ban yon kout men avèk polisye k la yo. M pa ka konn chif konbyen moun ki mouri. Men m konnen 99 moun ki rete an tou. 99 ki rete. N ap deplase yo oubyen n ap kite yo la? M pa konnen. Komisè a konnen sa l ap fè avè yo. N ap tann komisè a. Dakò. Mèsi. Ok. Dakò, wi. Atak la, m pa t konnen, paske m pa ka ba w anyen de atak la. Men sa m konnen, 99 moun ki rete. Nan konbyen? Konbyen nou te gen? Konbyen te gen? Te gen anviwon prèske 4000 moun. Prèske. An tou. Donk yo gaye nan lanati la? Wi, yo gaye. Èske gen komisè gouvènman, otorite ki deja sou plas? Non, yo poko vini. Yo poko rive la. Men nan moun ki rete yo pa gen viktim? Gen moun ki pran bal, gen moun ki pran bal, sa nou wè la. E se pa bal. Men nan nou wè gen ki mouri, èske sa nou wè devan yo se sèlman kantite sa oubyen? Non, gen plizyè ki mouri nan dèyè do bèd la, nan lòt ri yo. Gen plizyè moun ki mouri. Men nou pa ka bay efektif la. Prizonye, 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 sivil, melanje paske te gen plizyè moun k ap kouri. Men qu'en est-il de lòt gwo otorite ke konnen te fèmen nan prizon an, di Joseph? Yo la, yo la, nou pran non yo, mete nan lis lan, komisè ap fè swivi. Men yo kontwole nan 99? Wi, yo kontwole nan 99 moun nan ki rete. Donk, Brett pa la. Yo te retire l nan prizon, mete l lòt kote. Li disparèt. Gen nouvèl k ap sikile sou Arab la. Li la oubyen? Non. Pou le moman, li yon kote sekiritè. Nou poko ka di kote li ye pou le moman. Sa rete a lapolis. Jiska prezan, se sou rezèv, m pa ka di kote li ye, men se komisè gouvènman k ap fè swivi sa. Men li pa evade? Non. Raple nou non w, tanpri. Mwen se yon enjenyè m ye.